ki fè kòmantè anba videyo nan akt ke mwen te poze devan anbasad amerikèn kote mwen te touche frè polisye ayisyen an nan lestomak ke mwen pat gen rezon sa ditou pa. Men espri ki te anime m nan se mwen fè l, mwen fè l ou pap kwè sa san rann mwen kont. E mwen pa fè l ak jan moun yo konprann li an. Men Polis yo humble. Yo gen fratènite lakay yo. Yo se moun. Yo jis konprann yon rezon, yon bagay ki revolte m, yon bagay mwen manke ki fè mwen fè sa m fè a. Men, m pa gen yon bagay lakay mwen ki ap pouse m ale odela de sa. Ke sa! Ke sa, mes frères! Nou panse m pa respekte moun k al lekòl? Moun k al lekòl ki vin nan yon enstitisyon, ki vin travay, ki nan inivèsite, ki gon fanmi, ki gon madanm. E m gen twòp, twòp polisye k renmen m. E èske n te konn konbyen k t avè m nan mach la? M te pou kò m? M gen twòp polisye k renmen m. Men, se pa paske polisye renmen m, kòmsi pou moun al konprann ke se yon pretèks m gen nan tèt mwen, ke m gen rezon. Non. M dakò ak larezon, ak tout moral yo ban mwen an. Paske si m ap pwone valè moral, fò m dakò ak larezon. Mwen koube m byen ba. Trè ba devan frè polisye yo e frè polisye sa spesyalman ke mwen te touche lestomak li pou m pa di frape men nan lestomak. Paske se pa entansyon sa l te ye. Non, se pa entansyon sa. Se kòm si m ta di w ke mwen wè yon gran frè, sa se sa m konprann, se sa k nan lespri m. Menm lè se pa tout moun ki pote inifòm nan k polisye. Men, m ta polisye. Se kòm si m ta di w, Ayiti se kay nou. Epi ke m touche frè a, m di, ey, Men manman nou ap senyen, ann al libere manman nou. Se sa m fè wi. Men se pa entansyon derespektan, devalorizan, jan moun yo konprann ke jenòm sa li pa gen respè pou lapolis ni pou enstitisyon an. E mes frères, rekalkile bagay yo, repanse yo. Mes sœurs ki fè kòmantè ki konprann gen negativite men se moral m renmen moun ki fè mwen moral yo kap aprann mwen kap rann mwen plis mature kap ogmante respè nan mwen menm pou m gen plis respè pou moun m pa gen rezon sa men Sa k te anime m nan. Lòt frè yo wè l, e anpil polisye vizyonè, ki se des idéalistes, konprann sa ke mwen vle eksprime a, ke mwen fè l. E tout, tout polisye, ou te mèt te yon vagabon, yo te met inifòm sou ou, fò w ta deja wè ke sa m ap fè a, se a kè. E pa a kè a non. Alò, se pa devalorize, se pa nan sans derespekte nou, ditou. Se pa sa. E vizaj sa n ap gade a, moun sa, nou wè ke se pa sa k nan lespri l. Se pa sa k te nan may li. E mwen garanti w se pa moun ki t ap vin fè kòmantè, ki t ap vin di nou, metrize m, arete m, fèmen m. Ditou pa. Nou t ap gentan wè pou nou fè l. E mwen met chapo devan edikasyon nou, devan konpreyansyon nou, valè moral nou, ke nou konprann sa ke mwen t ap eksprime an. Pa gen pretèks, pa gen mask. M vrè, ak meyè vèsyon de mwen menm. Gen anpil moun ki konprann sa m ap fè a, gen moun ki pa konprann li tou, se yon rezon pou yo pa konprann. Wi, gen rezon pou sa. Sa pa oblije eksprime jodi an. E gen moun tou ki konprann, ki pa dakò pa ipokrizi. Menm jan gen fo polisye, fo polisye pa polisye, ki pa wè ke m ap revandike dwa pitit pitit yo k pral viv demen, desandan pitit yo, pitit fi yo, pitit gason yo, si yo pa gentan jwi batay m ap fè ak mwen menm. M ap fè yon lit a kè. Se pa chita m chita bay manti sou atis sou rezo yo, kreye buzz, plede bay manti sou moun, pale sou moun pou DG ka wè m, pou yo envesti nan mwen, pou m ap manje lajan sal. Se pa sa m fè. M just eksprime yon bagay ak tout mwen menm, ak tout kè m, e tout frè polisye yo wè l. E gade sans mwen. Gade mwen menm. Pou n wè si m ka gen pwoblèm ak polisye. Bon, m ap fè moral ak mesye gwoup ame yo, alevwa pou nou menm mesye. Se nou tout nèt m pa pè, se nou tout nèt m ap reveye konsyans nan nou, nan sa ki dakò, e pa nou tout. E mwen pa fòse pou gen moun renmen m, men tapi wouj pou sa k renmen m, menm jan tapi wouj pou tout polisye ki pa renmen m osi. M pa pral fòseman pran gen polisye ki pa renmen m, se kominikasyon n ap fè. M plis kwè gen nèg sa yo k respekte m ke a yon grenn de grenn ki pa emosyon k ka fache ak madanm yo, ak zanmi yo, epi ki nik vini, misye ap mouri kanmenm. Men konbyen nan nou k mouri k pa itil, konbyen nan nou k tiye moun, epi nou mouri nou wont nou menm, epi konsyans nou repwoche nou, èske tiye m nan e sa k solisyon an? Non. E tiye m nan tou sa p ap deranje tè Dayiti, sa p ap deranje lanati, sa p ap deranje lavi, sa p ap deranje Dye. M ap travèse epi yon lòt pral reenkane pou fè menm batay m pral fè a sou yon lòt fòm. M ap lite pou nou, pou pitit nou, pou pitit nou espesyalman, pou pitit pa m yo, pou pitit kouzen m yo, pitit frè m yo, pitit sè m yo nan ras mwen. E pafwa lè m di mes frères policiers, se pa pou achte figi, se pa pè m pè yon nèg. Men m di l paske se menm manman k akouche nou, manman sa se Ayiti. E si gon bagay mwen plis renmen apre lekòl, e lekòl primè nan peyi a, se polis. Se lapolis. Paske se sèl enstitisyon de valè ke tout klas, laprès, tout moun, avoka, pèsonaj piblik ta dwe met zye sou li paske se li menm ki defansè entegral la. Twòp moun renmen m mezanmi nan enstitisyon sa. Mes frères padone mwen pou ak la. E mwen pat fè l pou m derespekte nou. E nou konprann sa. Al gad video a, retande l, konprann kòlè a, epi gad mesaj sa a pou n wè. Non. M pa m pat konn derespekte polisye, m pap m pap derespekte polisye, m pap janm derespekte polisye. Epi m pap pyetine valè polisye. M jis ap goumen kont le neokolonyalisme. M jis ap goumen kont ide yo mete nan tèt polisye yo pou anpeche nou fon batay, nou menm tou polisye a pèp la. Se sa m kont wi. Lè m frape frè m nan, se nan sans m di manman nou senyen. Men a fò fè lit kont pwòp ou menm ankò pandan yo pa renmen w e itilize y ap itilize w kòm wobo di sistèm. Menm jan anpil nan nou nan pèp la. Se pa zam mwen pran m teworize pèp mwen. Se pa wòch m te gen nan men m. Se pa lòt kouto m te gen nan men m. Pou mwen fè yon bagay konsa. Se yon bagay ak de mwen menm, ak kè m, ak mwen menm. Mesye, repanse bagay yo. E jenòm sa a tou, pa konprann ke si misye mouri, pito, vwala, pito m poze, pase gen bagay m pa bezwen di yo. Mesye, love you pou nou tout polisye. M ap pot Bondye plent pou nou, tande.